Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Byeneme, mwen reyèlman kontan pou m kapab nan plas sa a, pou nou kapab pale ankò. Mentnan, nou pral pale sur qu'est-ce qui peut vous empêcher de recevoir une nouvelle dimension. Alò, nou p ap pran anpil pwen paske videyo sa a l p ap long. N ap sèlman pran 2 pwen ansanm avè w pou n kapab mete fen avèk videyo sa a. Alò, byeneme, mwen reyèlman kontan pou m kapab nan plas sa a pou n pataje kèlke mo ansanm. Bondye beni. Gloire à Jésus. Alò, pou nou antre nan videyo a, byeneme, donk, jan nou te di deja, donk, tèm mesaj la, oubyen sijè ke n ap pale a, se kisa ki ka anpeche yo resevwa yon nouvèl dimansyon. Alò, an nou antre nan sa byen rapid, nou kapab di premyè pwen ke n ap touche, se la présence du péché ou du compromis dans nos vies. Se klè. Alò, nou va li yon tèks ki se nan, ki baze sur Romen chapitre 6, vèsè 12 a 14. Donk, an nou li ansanm pou nou wè sa l di. Gloire à Jésus. Romen chapitre 6, vèsè 12. Que le péché ne règne donc point dans votre vie, corps mortel, et n'obéissez pas à ses convoitises. Alò, an n desann pi ba, le verset 13. Ne livrez pas vos membres au péché comme des instruments d'iniquité, mais donnez-vous vous-mêmes à Dieu comme étant vivants de mort que vous étiez, et offrez à Dieu. Offrez à Dieu vos membres comme des instruments de justice. Donk, se klè. Donk, lè w livre manm ou nan peche, ou pèdi fòs espirityèlman. M sonje sa klè, lè Jezi Kris li menm, li pral kwaze Sòl nan wout de Damas, li mete men sou li. Epi, li mete men sou Sòl. Donk, li mete men sou Sòl, epi li di Sòl, ou pral nan vil, ou pral nan vil kot, ou pral nan vil kot nèg yo rele Ananyas la. Donk, Ananyas ap priye pou ou. Epi Jezi Kris di Ananyas, mwen chwazi w kòm yon enstriman. Sa vle di tout moun ou wè Bondye ap pase avè w nan yon nivo, donk Bondye itilize yo kòm enstriman. Donk sa k fè ou menm ki se enstriman an k ap sèvi wayòm Bondye, ou pa ka nan wayòm dyab la tou nan menm moman. Ou pa ka nan wayòm dyab w ap sèvi men w nan bagay Bondye epi l ap li nan lòt bagay ladan. Sa vle di se klè. Donk yon enstriman Bondye ou sipoze toujou prè. Donk kò w pa ka mele nan tout sòt de bagay. Vle di men sa, si Bondye ap itilize l kòm yon enstriman, li pa ka ap manyen bagay ki pa sakre. Èske w konprann sa m di w? Alò, se sa vèsè a di la. Donk, pou yon lòt dimansyon, ou konprann? Donk, peche a, e sa k fè m pran pwen sa a premyèman. E gen anpil lòt pwen toujou, men m p ap gentan pran tout lòt pwen yo, m ap pran de sèlman. Donk, manm, e sa k fè depi w wè w fatige anpil, donk se manm ou k fatige, se zo nan kò w ki fatige an premyè lye. Paske ou santi tout zo w kase, paske, wè, paske manm ou yo, donk, depi w ap mal itilize yo, donk se yo menm, depi w ap mal itilize yo, donk y ap fatige. Donk se menm jan espirityèlman palan tou, donk se menm jan, ou pa lage kò w nenpòt kote, donk ou pa fè sa w vle avèk kò w, paske kò a se yon enstriman li ye pou Dye. Wè, donk si pou Bondye sèvi avè w, fòk enstriman an kapab rete pwòp. Gloire à Jésus. E pou nou kontinye, an nou li le verset 14, li di, Car le péché n'aura point de pouvoir sur vous, puisque vous êtes non sous la loi, mais sous la grâce. Se klè. Donk, piske kò sa a, piske peche pa gen pouvwa sou li, donk se sou gras Bondye w ap mache. Donk di moman ke tou, peche li menm e li menm ki fè wout, se li menm ki gen kontwòl kò a, donk afè gras la pa pou ou. Donk, ou gen dwa tande moun ap pale de sa, men ou menm ou pa nan bagay konsa, paske kò ou deja domine par le péché, donk Satan gen sa nan men l deja. Ou konprann? Ou gen dwa gen gras Satan, men kòm nan Satan pa gen gras, ou konprann, Satan se chwal li fè w tounen, donk reyèlman, donk nan Satan pa gen gras. Men ou gen fòs dyab sou ou. Ann di fòs dyab pito, men ou pa gen gras. Se lakay Bondye ki gen gras. Ou konprann? Donk gras Bondye se pou granmesi. Men lè w kite kò sa a ap benyen, dòmi nan peche, donk tout gras ale, epi kounye a ou vin gen dyab, gen baka, tout kalte bagay nèt. Donk tout sa k pa bon yo, e nan kò a yo rete. Ou konprann? Donk lè w gen gras lakay ou, lè w gen gras kay Bondye, gen maladi k pa ka antre sou ou. Donk ou konprann? Lè w gen gras, donk lè w pa kite kò sa a ret nan peche, donk gen lanmò monte k pa ka rive sou ou, gen lanmè monte k pa ka rive sou ou, paske kò li menm li gen kapasite pou l redui tout vye fòs ki pa fòs pa Bondye e pou w kapab gen lapè ou menm. Men lè kò a gentan nan peche deja, donk li trè ra pou lè bagay sa yo vin sou wout ou pou yo pa jwenn ou. Donk sa k pi fò a ap tonbe. Èske w konprann sa m di w? Paske menm nan dyab, gen dyab ki pi fò ki dyab. Men Bondye li menm, li odesi tout nèt. Sa vle di, èske w wè sa m di w? Gen dyab ki pi fò ki dyab, e si dyab sa a pi piti ki dyab sa a, sa ap tonbe devan dyab sa a. Èske w konprann sa m di w? Men se sèl Bondye li menm, li pa konn ki dyab ki pi gwo, li pa konn ki dyab ki pa pi gwo. Donk se Bondye l rele, depi w vini w mal vini, sa w pran se pa w. Èske w konprann sa m di w? Donk kò a pa sipoze ap domine dans le péché. Alò nou pral li yon lòt tèks ankò pou nou kapab mete fen avèk videyo a. Pandan se tan nou t ap pale sur la présence du péché ou du compromis dans nos vies. Gloire à Jésus. An nou li 1 Korentyen chapitre 5, le verset 7. Alò nou toujou sou menm sijè ke nou t ap pale a, kijan pou kapab resevwa yon nouvèl dimansyon. Gloire à Jésus. An nou li ansanm nan ekran. Faites disparaître le vieux levain, afin que vous soyez une pâte nouvelle, puisque vous êtes sans levain, car Christ, notre Pâque, a été immolé. Donk se klè. Donk, lè w fin soti nan kad ke kò a li menm li p ap demere nan peche, alò se yon bagay ki reyèlman grav lakay anpil sèvitè e fanm de Dye. E se se pwoblèm sa li trè difisil pou l deplase lakay yon moun. E gen moun menm ki fèt avè l, e a tout moun nan kretyen, li rete konsa. Donk sa se yon pwoblèm. Donk gen anpil nan nou ki ta sipoze ap pran sak, kòmsi pou ap fè de jèn. Ou konprann? Paske vèsè a di, faites disparaître le vieux levain. Ou konn sa sa vle di an kreyòl? An kreyòl sa vle di, sispann fè tèt ou parèt pou pi bon. Donk, reyèlman, se klè sa m ap di w la. Afin que vous soyez une pâte nouvelle. Epi, sa k pral enterese m, e anpil Ayisyen, anpil kretyen, Ayisyen kretyen m ap pale, pa t ap janm dakò sa. Sa k pral enterese m, se dènye pati a, kote l di, Puisque vous êtes sans levain, car Christ, notre Pâque, a été immolé. Sa vle di, pafwa, fè, met nan tèt ou, lòt moun pi bon pase w. A, pawòl sa, pawòl sa fò. Ayisyen p ap fè sa pou ou. Pou yon Ayisyen met nan tèt li, ou pi fò pase l. A, fòk ou bon kretyen, fòk se anndan Jezi w ap viv menm. Donk, se kon se sa l tradui an kreyòl. Paske mwen menm m ba w tradiksyon an kreyòl. Paske bagay franse sa yon ti jan twò fancy. ou pa vrèman konprann. Paske li di w bagay la yon fason. Èske w wè kòman l met bagay la nice pou ou? Li di w faites disparaître le vieux levain. Donk, sa w t ap konn le vieux levain vle di? Donk, lè w al nan tradiksyon kreyòl la, li di w sispann fè tèt ou parèt pou pi bon. Donk, si w ap kouri dèyè peche, donk ou pa ka vle moun ki bò kote w la, ou pa ka ede l lè l gen yon bezwen. Ou fè kòmsi w pa konprann li. Ou fè kòmsi sa l ap pale a pa nan sans ou. E ou wè l, ou wè l an danje. Donk gen yon pakèt kretyen konsa. Kote kè w ye? Donk si w pa gen kè, ou pa ka kretyen vre. Dayè, w ap sèvi yon Jezi ou pa janm wè. Donk w ap viv pa lafwa. Èske w konprann? W ap viv pa lafwa. Donk ou pa janm wè Jezi, men frè w la k bò kote w la la. Èske w konprann? L ap soufri avèk yon bagay. Ou gen delivrans la, ou gen solisyon an nan men w. Ou pito ba l priyè. Sa vle di nan priyè w kwè. Bon mwen menm, mwen menm m kanpe m di, mwen menm m plis kwè nan ede moun ke priyè. Se klè wi. Paske gen anpil bagay ki pa bezwen priyè mesye. Gen yon bagay se yon jès li ye. Paske gen bagay se priyè l bezwen men gen bagay e pa priyè. Donk nèg la plen l pa gen soulye a pa bezwen priyè men. Donk si w gen yon 5 pè soulye la gen yon pè soulye nan men l ou pa bezwen ap di l ou konprann Bondye Abraram, Bondye Izarak non. Twòp, twòp Bondye, w ap met twòp Bondye atè. Donk nan Bondye sa rale yon soulye fè nèg la gad. Son radòtè k moute w nan yon nivo. Sa vle di pandan w ap retire peche met de kote, epi ou gen yon ògèy. Donk e pa ògèy ankò non, kòmsi m ta di w, ou gen yon, wè, sa vle di se ou menm, se ou k ap mennen, se ou l ye. It doesn't matter. Sa vle di son, e konsa w santi w byen. Èske w, èske w, èske w, èske w wè kote m ye avè w? Donk, ou p ap janm, tankou yon moun tankou w, yon moun konsa, depi e konsa w ye, afè dimansyon e tande w tande l nan nouvèl, kòmsi lè televizyon ouvè, y ap pale nan news, moun ap pran dimansyon nan Bondye, w ap wè y ap pran dimansyon. Men ou menm w ap ret jan w ye a. Paske ou pa gen kenn dimansyon w ap fè, paske se tèt ou w wè dabò. Donk ou pa ka kouri pou peche, epi tèt ou li menm, se avè l, se avè tèt ou ou sèvi. Wè, vle di se ou menm. Ou konprann? Lè yo di entèl, ou tande se entèl, ou wè se entèl. Men malere a li menm, tèt, lè moun ki pa kapab la, l ap ret jan l ye. Èske w konprann? Donk, yon moun tankou w, ou nan tout erè k gen. Sa vle di dimansyon an nan tout bagay. Sa fè m te di videyo sa a, m pa, m te vle bay 5 pwen, men m santi si m bay 5 pwen, m gen dwa, m gen dwa fè yon videyo pou inèdtan, donk m pa vle rete nan tout detay sa. Paske m santi 2 pwen an l bon enough, li ase. Paske si m pran twòp, paske m ka pale wi mwen menm. Se sèl bagay, wè, paske se pou pale a m ka pale. Bondye fè m gras ase m ka di bagay. Gen bagay, gen bagay pou m di. Donk, yon grenn vèsè sifi m. Paske wè la, li di faites disparaître le vieux levain. Sispann fè tèt ou parèt pou pi bon. Ba yon lòt yon chans. Se pa sèl ou k gen. Gen anpil nèg sèjisi k kenbe mikwo. Vèsè sa, fò yo li l souvan. Silvouplè pataje video sa mwen, pataje l trè enpòtan. Wè, faites disparaître le vieux levain. Sispann fè tèt ou parèt. Tout moun konnen w konn fè l deja. Kite sa an repo. Kite yon lòt moun li menm. Sispann bare moun. W ap kouri pou peche, w ap fè 3 jou, 3 jou jèn, sanktifye, ou p ap manje, epi w ap bare moun. Sa vle di, wè, ou pa fè youn, w ap fè lòt. Ou pa nan dimansyon. Sa vle di, tande w ap tande dimansyon nan News 12. Ou konprann? Aprè yo fin fè deba politik, kounye a aprè nan lòt news k ap gen, w ap tande y ap pale de moun k ap pran dimansyon nan Bondye reyèlman, men ou menm ou pa ladan. Paske ou menm, pandan w ap kouri pou peche, w ap kouri pou dyab, ou konprann sa m di w, w ap fè 40 jou san manje, san bwè, epi reyèlman, e ou l ye. Ou p ap ede moun, donk tèt ou se li menm ki toujou anwo, yon lòt pa ka parèt. Ann kite sa la. E an nou pran Filipyen. An nou pran Filipyen chapitre 2, le verset 3. Pou nou kapab tèmine. Filipyen chapitre 2, le verset 3. Men ki sa l di? Ne faites rien par l'esprit de parti. ou pa vèn glwa. Ou wè tèks sa a li menm, li ban mwen l pi byen toujou. Se menm bagay la m t ap pale. M p ap fè anpil kòmantè sou sa paske mwen gentan di l deja nan 1 Korentyen 5, chapitre 7. Ou konprann? Donk lè ou fin depouye w, donk fò gen yon jan pou ye. Men l di l klè nan Philippiens 2, chapitre 3, Ne faites rien par l'esprit de parti ou par vaine gloire, mais que l'humilité vous fasse regarder les autres comme étant au-dessus de vous-même. Pa fè anyen, tande, pou gen glwa. Pandan w ap kouri pou peche, pou pran dimansyon, epi w ap fè de bagay pou yo kapab lonmen non w. W ap fè de bagay pou parèt. Non, pa fè sa. Kite Bondye wè w pito. Lè Bondye wè w, donk gen tèt chaje k ap kouri devan w. Gen dyab rasyal ki t ap ba w pwoblèm, w ap gen viktwa. Donk se sa l ye. Kite Bondye wè w, pa fè anyen. Donk kite moun vini, kite moun vini, ou menm repliye w. Kite Bondye leve w, epi lè konsa l ap wè imilite lakay ou. Donk toutotan w ap fè bagay pou w fè tèt ou parèt, donk ou nan pwoblèm. M p ap rete twòp, n ap retounen ankò a avèk yon lòt videyo. Men nan yon ti bout videyo, an nou ki, an nou esplike w kijan nou pral fè sa e ki lè n ap retounen pou nou fè sa. Bondye beni. Frè e sè, mwen di Bondye yon gran mèsi ki te rann li posib e se yon privilèj pou nou te fè nonb de tan sa a, jan ou te wè l nan mesaj la, pou nou t ap pale sur yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan, donk kijan ke ou kapab jwenn yon nouvèl dimansyon nan Bondye, donk gen de seri de bagay fòk ou kite ale oubyen kite pase, oubyen lè w ap travay sou youn, fòk ou panse avèk lòt tou, paske pandan w ap travay sou youn, donk gen dwa gen lòt bagay ki sou wout ou, ki rann ou lou pou jwenn prezans Bondye oubyen pou monte nan yon nouvèl dimansyon. Chè byeneme, donk mwen vini pou mwen di w mèsi. Mèsi a chacun de vous, donk ki te rann li posib pou nou te kapab yon, pou nou te kapab pase yon ane, donk ki reyèlman chaje avèk gras Bondye. Donk mwen santi mwen rejwi e onore pou m te kapab anfas ou chak jedi pou nou te kapab pale sur quelque chose de la Bible. Donk se reyèlman enpòtan. Mwen di Bondye yon gran mèsi pou sa. Chè byeneme, nan moman sa a, an jeneral, mwen vle di nou tout, mèsi ki te pataje videyo m yo, donk ki te rann lòt moun beni. Mwen twouve sa son fyète. Donk son lè konsa an mwad oktòb, alò mwen te pran inisyativ pou m te kapab fè sòt de videyo sa yo, donk ki ede anpil moun. Donk mwen jwenn anpil kòmantè, e sesi fizikman palan, donk de moun ki rele m nan telefòn, ki gen kontak mwen pèsonèlman, donk ki ankouraje m nan travay la. Donk mwen toujou wè kòmantè yo. Mwen di Bondye mèsi pou nou menm ki toujou ap beni atravè pawòl Bondye oryante nou pou nou di. Donk mwen rann Bondye aksyon de gras. Se byen malere, m ap di w ke n ap retounen ankò aprè 3 mwa sur plato a pou n kapab kontinye pataje pawòl Bondye. Donk, pou m klè ansanm avè w, nan ti bout tan sa a, alò nou pral antre nan lapriyè, nan lapriyè plis, pou nou kapab chèche fas Bondye pi plis toujou. Donk, e lè nou va retounen ankò pou nou kapab gen gras e si e pare pou nou kontinye travay la. Donk, se yon lè konsa, an oktòb ane pase, nou te kòmanse a travay sa a. Donk, ane sa la a, li fè nou 1 an depi n ap lanse videyo san kanpe. Donk, pou nou pale avèk pèp Bondye a, nou di Bondye mèsi tou, paske l te mete pawòl sou bouch nou pou nou te kapab pale. Donk, se pa yon bagay ki fasil. Nou di mèsi avèk tout pastè, mèsi avèk tout frè, avèk tout kòlèg ki te dakò envitasyon nou, e sa ke nou te vin lakay yo, sa ki te vin lakay nou, pou nou te fè de videyo ansanm, pou nou te pataje Labib. Donk, se te yon yon plezi, se te yon jwa. Gen sèvitè m al lakay yo pou n part, pou n filme videyo yo. Donk lè m rive aprè videyo a, nou pale, nou ri, e nou menm manje ansanm. Donk se te yon plezi, se yon favè, m di Bondye yon gran mèsi. Donk ki te pèmèt sèvitè sa yo, pastè yo, resevwa m lakay yo pou nou te pale sur la Bible e poze des questions, e se avèk kè ouvran yo te resevwa m, mwen di Bondye mèsi. Alò, aprè 3 mwa sa, n ap rebalanse ankò. Donk, priye Bondye pou nou, pou nou kapab rete dans la sainteté, pou nou kapab rete nan wout la. E mwen di anpil mèsi a nou menm. Alò, mwen p ap rete, mwen sèlman te vle pase mesaj la konsa. Chers bien-aimés, se nan kè m pou n ta ye, pou n ta wè jan m kontan avèk tout moun ki wè mesaj yo, tout kòmantè. Donk, m pa gen mo, m pa gen mo. Sa fè jwa kè m, mwen reyèlman kontan. E m konnen tou ou menm ou kontan. Donk, videyo yo ap toujou rete sou chanèl la. Ou menm ki santi ke ou vle tande yon pawòl, chanèl la ouvri, ou kapab gade nenpòt videyo, nenpòt sijè ke ou ta renmen retande ankò. Donk, n ap retounen ankò aprè 3 mwa, aprè 3 mwa, n ap retounen ankò pou n kapab kontinye avèk sa Bondye konfye nou. Byeneme, mwen santi mwen rejwi, mwen onore par la grâce de Dieu ki fè m favè pou m kapab nan plas sa a pou m pataje pawòl Bondye. Ankò yon fwa, n ap retounen, jan m di w, se nan 3 mwa ankò n ap retounen. Donk, mèsi a ou menm ki toujou rete fidèl avèk chanèl sa a. Donk, nou pa abandone, men ankò, nou pral antre plis nan Bondye e n ap retounen ankò aprè 3 mwa. Donk, m deja di w pase yon bòn fen ane. Pase yon bon fen dane. Donk, e answit n ap retounen lòt ane si Dye ve. E m ap deja di yo yon bòn ane, ke Bondye beni yo, ke Bondye fè yo pase yon bòn ane. Donk, nan ane k ap vini an, donk, se yon ane ki sipoze beni, rete beni. Donk, n ap avanse e ke ane 2025 sa a, alelouya, vin nan vi w avèk tout pòt ouvè, tout siksè, tout sa ki bon e tout sa ki pa bon yo, nou rejte yo, n ap kite yo nan 2024 pou n antre avèk laglwa nan 2025. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye ranpli w avèk onksyon e plen w ak gras. N ap tounen ankò nan 3 mwa. Donk, se te yon plezi pou m te pataje bèl sijè sa avè w pou dènye videyo a. Donk, pou dènye videyo pou ane a. Donk, n ap retounen ankò nan 3 mwa. Bondye beni w, n ap rewè ankò. Ke Bondye fè w ta. Glwa a Jezi.